Dja, kòman nou ye? Se Alfred. Alfred Charles, zanmi w, frè w, kamarad ou, tout bagay ou. Jodi an m pa pote bannann nan pou ou non. E m pa pote, m pa vin fè politik tou. M pa konn fè politik anplis. Si w bliye non m, rele m Malaba. Dja. Jodi a m pote kèk ti konsèy pou ou k ap ka itil ou. Menm si se pa jodi an, menm si se aprè 10, 15 an, men kanmenm k ap itil ou. 7, Jodi an pa bliye, nou nan yon eleksyon ki deja pwòch. Eleksyon an pwòch, m panse li nan dife. Tout moun gon bòl nan men yo, y ap tann avèk yon kiyè pou yo ka mete pati pa yo a. Ou menm, si w pa gen bòl la nan men w, ou pa gen kiyè a, mwen kwè m se sèten, ou fè zewo. Kisa m vin di w? Eleksyon an pwòch, nèg yo pral itilize tout zam, tout fòm pou yo genyen eleksyon an. Pou yo genyen eleksyon an, y ap bezwen w, y ap bezwen m, y ap bezwen nou menm ki anba a, k ap pase mizè a. Rezon k fè m met tèt mwen ladan l, paske m pa nan pati yo a, paske m nan mas la, m nan mas la, m nan mizè a. Konsèy mwen pou ou zanmi m, y ap itilize tout fòm, tout sans pou yo ka genyen eleksyon, pou yo ka majistra, depite, senatè, azèk, kazèk, prezidan. Pou yo genyen, y ap itilize w. Swa yo ba w zam, swadizan yo peye w pou w al mete poud pou yon lòt moun. Y ap itilize w nan lòt, nan tout lòt sans yo konnen k ap favorab yo. M vin pote yon ti konsèy pou ou ki trè senp. Konsèy la se, ouvè je w, kale je w, di yo se vwe. Nou te batay. Ansyen zansèt nou yo te batay pou yo te ba nou endepandans. Se vwe yo di nou. Nou, nou pa, nou delibere, nou lib. Men, jès yo fè avèk nou yo, aprann nou, mantalman nou anchene. Jounen jodi an, di yo, je nou kale, je nou klè, pou yo sispann itilize nou, pou yo pase sou do nou, pou yo moute kote yo bezwen rive a. Lè yo fin itilize nou fè sèvi kòm echèl, lè yo moute anlè a, yo di w pou yo menm, echèl pa t bezwen egziste pou yo. Dwèt ki te vote yo a, koupe l! Ebyen pou sa yo pa repete, kale je w. Zanmi m, kale je w. Paske Ayiti pran kou. Nou pran kou. Nou pran kou. Lòt bagay m vin pote pou ou ankò zanmi m k ap viv aleksteryè peyi an. Menm jan avè m. Sèt, w ap viv aleksteryè peyi an, ou bezwen konn sa ki rele jesyon. Ou pa t bezwen ale nan yon lekòl pou te aprann fè sa yo rele jesyonè. Sèt, gen anpil moun ki toujou di yo p ap konstwi Ayiti. M ka konprann ke w di w p ap konstwi Ayiti, paske nèg yo ap mal dirije peyi an. Gen anpil bandi k lage ak zam. Men, èske m ka di m dakò avèk ou 100% zanmi m? Mwen, bò kote pa m, m ap di w m pa dakò. Poukisa m pa dakò? M pa dakò paske w di w p ap konstwi nan peyi Dayiti, ki se peyi pa w. Pa bliye, nan nenpòt lòt peyi ou ale, menm si w natiralize, ou natiralize sou yon bout papye. Oke? Nenpòt kèlke moman, yo ka pran yo pimpo w Ayiti. Nenpòt kèlke moman, yo ka pran w, nenpòt vye zak malonèt ke w fè, yo ka fout jinopo, paske sou papye w natiralize. Ou pa fèt nan tè a. Dja. Konsèy mwen vin pote pou ou zanmi m, etire mit sa nan tèt ou. Paske, se pa peyi ki fè moun, men se moun ki fè peyi. Se sa w fè pou peyi an, k ap vin jwenn ou demen si Dye ve. Ou te fè byen pou peyi an, l ap vin jwenn ou bak demen si Dye ve. M ap pran yon egzanp avè w ki trè senp. Nou p ap fè videyo a twò long, m ap fè l trè kout, paske m gen lontan m pa fè sa pou m pote pou nou. M ap pran egzanp sou mwen k ap viv Chili. Mwen di m p ap konstwi Ayiti. Sèt, m p ap fè anyen Ayiti. Yon bon maten, gen yon gwoup moun ki leve, ki di yo pral Meksik. Men destinasyon pa yo, se rive Ozetazini. Men lefètke destinasyon an se pa t pou yo te stab Meksik, se Ozetazini l te ye, ebyen, mwen menm, m pran wout lan ansanm avèk yo. Lè m rive, pa egzanp, m te gen, egzanp, m gen 3 zan Chili. 3 zan an, m pa voye Ayiti, m pa fè anyen Ayiti. 3 zan sa m ap travay. M pran kòb sa, m al Meksik avè l. Men destinasyon m se pou m ka rive Ozetazini. Lè m rive Ozetazini kounye a, lè m rive Meksik kounye a, padon, Travay Meksik pa enterese m paske se pa t rèv mwen pou m te estap Meksik. Ok! M ap veye yon ti, m ap veye yon ti koulis pou m pase. Just, gon ti koulis, m pase m file. Epi lè m rive lòtbò a, devèn pou mwen yo arete m. Bow. Yo voye m Ayiti. Pandan ou menm ki t ap di w p ap konstwi Ayiti a, Ou pap fè anyen Ayiti a. Ou ka imajine w ki sa k menase kounye a? Ou ka imajine ki gwoup moun ou pral jwenn kounye a? Ou ka imajine ki sa k ka rive w kounye a? Ou pa bezwen ri non. M pap fè blag. M pote yon konsèy pou ou ki trè enpòtan. Lè w rive Ayiti, premye bagay la ou pral ban m pwoblèm. Ou pral bay moun deja ki gen rèv pou konstwi Ayiti yo pwoblèm. Ou pral bay moun deja ki gentan gen biznis Ayiti k ap ede fanmi yo, k ap ede pitit yo pwoblèm. 1, ou pa gen anyen nan men w. Dezyèmman, nèg k ap itilize moun pou yo al majistra, depite yo, w ap itil yo. Nèg k ap itilize moun pou voye moun al tann kout poud pou yo, w ap itil yo. Nèg k ap itilize moun pou peye moun al tire moun pou yo, w ap itil yo. Zanmi m, tande m. Tande m frè m. Tande m zanmi m. Foumi Ayiti pa pèdi li pèdi. Fè l byen sèlman. Li pa pèdi. Men se lè ou fè yon, ou ba yon moun yon bagay pou l regle pou ou, li manje l, li pèdi. Fè yon moun Ayiti kado yon bagay li pa pèdi. Ou pap jwenn li nan men l, Bondye ap fè w jwenn li nan men lòt moun. Se te Alfred zanmi w, jan m te di w lan. Si w te bliye non m, rele m Malaba. Zanmi w, pataje ti videyo a. Fè yon lòt moun wè l. Fè yon lòt moun tande konsèy la. Paske m renmen nou tout. Mwen m renmen peyi m. M ta renmen al viv nan peyi m. Paske mizè m ap pase isit yo pa fè m byen. Yo pa pote m byen. Men malgre sitiyasyon peyi an ye, M potko gen matirite pou m te ede peyi a avanse, pou m te ka jwenn li de retou. Men jounen jodi an m ap peye l. Pataje l! Si w te renmen l, kite yon ti kòmantè, pataje l pou mwen. M renmen nou anpil! Alfred zanmi w, Malaba l ye.